Boul cho, boul kraze ban pou jodi a fanatik yo. E bonjou, bonswa tout fanatik Widson, kòman nou ye? DG nou antre nan kay la jodi a avèk boul cho kraze bank ki pral eklate nan bòlèt la fanatik yo. E mwen salye tout nouvo veni ki sou chanèl Widson nimewo a. E jodi a nou pral ba ou boul cho, boul kraze bank ki pral eklate jodi a la fanatik Widson. Kòman nou ye tout amatè, tout nouvo e moun k ap swiv nou? Mwen salye nou nan non Granmèt la ki gen tout pouvwa. Guys, travay la pa fasil, travay la pa fasil. E jan ke n ap gade a la, aktyèlman m ap fè videyo sa la, li fè 1 è 13 minit guys. M pa ka jwenn boul cho, boul yo trè difisil, e mwa avril la vle fini trè mal, e mwen menm m di, anvan mwa avril la fini, mwen sipoze kraze bank fanatik yo. Ok, e nou pral kòmanse. Anvan nou kòmanse a boul yo, m ap fè nou konnen ke VIP a disponib fanatik yo. Tout moun ki vle antre nan VIP a, li disponib pou antre. E kontakte pou kapab antre nan VIP Widson nimewo. Nan VIP Widson nimewo, ou jwe 2 boul, ou jwe 2 loto, ou jwe 2 maryaj, chak jou zanmi pa m. Ou pa ka nan VIP DG Widson pou w ap rate, pou w pa ka fè kòb, pa gen bagay sa. Avèk nou se genyen chak jou ki asire. Ok Degaje w kontakte pou VIP a. Nan +1 809 361 65 34 +1 809 361 65 34. Nou pral bay boul kraze bank pou tiraj la fanatik yo. Jodi a la nou gen yon grenn boul kle. Boul kle sa li pa ka pa tonbe fanatik yo. Se kiyès boul sa ye? Boul sa se 20 02 fanatik yo. Boul sa sipoze kraze bank jodi a nan bòlèt la. E se premye boul Widson nimewo pote pou ou pou w jwe. Guys, imilye tout boul pa imilye boul sa jodi a. Koz boul sa fòk li tonbe, fòk li kraze bank fanatik yo. Dezyèm boul nou pote pou ou fanatik yo ki pa ka pa tonbe jodi an la. E nou pote boul sa ki trè pwisan. Ki se 27 72. E pa kite l dèyè fanatik yo. Li pwobab anpil anpil anpil. Zanmi pa m, mwen espere ou jwe boul sa trè fò. Koz boul sa li menm, li kapab tonbe fanatik yo nan bòlèt la. Ok? M sipoze e kraze bank jodi an la. Jodi an m sipoze nimewo 1 nan moun k ap fè, k ap bay boul ki ap kraze bank nan bòlèt la fanatik yo. Koz boul mwen yo pwisan, boul mwen yo sovaj e fòk yo tonbe. Nou pral pati avèk e dezyèm, twazyèm boul cho kraze bank lan. Ebyen fanatik yo kòm mwen wè nèg yo non Flix otantik ki vrèman sovaj, ebyen mwen menm tou m pase avèk Flix la ki se 46 64 ki pwobab anpil pou tiraj jodi an. Mwen espere tout moun fè kòb avèk 46 64 fanatik yo nan bòlèt la ki sipoze tonbe. Anvan nou balanse avèk boul w ap kore yo, ban m prezante w nimewo VIP an. Ou menm ki vle antre, ou menm ki vle fè kòb, ou menm ki vle kraze bank ansanm avèk nou, ebyen m pral ba ou nimewo VIP an. E mwen espere ou kontakte pou VIP a zanmi pa m, ou pa bezwen pè kontakte avèk nou, lajan pa ka dòmi deyò. Ok? Ebyen zanmi m yo, nimewo VIP a jan ke nou konnen l deja, nou genyen nimewo a ki se +1 809 361 65 34. Kèlkeswa kote w ap viv la, TikTok, YouTube, Facebook, kèlkeswa kote w ap swiv mwen an, kontakte pou VIP. Ann balanse avèk boul ou pral kore pou mwen fanatik yo. Nou gen premye boul sa ki sovaj anpil, e nou pral ba ou l. E boul sa pa ka pa ka dòmi deyò. 68 kore l paske si yo pa bay 20, yo ta sipoze bay 68 86 fanatik yo trè fò. Nou genyen dezyèm boul ou pral kore pou mwen, si nou gen 27, nou pa ka pa gen boul sa trè fò ki pa ka pa tonbe fanatik yo, ki se 16 61. Jwe boul sa trè fò, koz li pwobab e li kapab tonbe. Se la nou kanpe avèk boul cho yo, kounye a nou pral ba ou maryaj epi loto 3. Maryaj! Maryaj yo pwisan anpil, fanatik yo, e sak fè m vle pou nou tout e jwe maryaj yo trè fò. Maryaj, premye maryaj la, e son maryaj ki pwobab anpil, ki se 68 pa 20. E maryaj sa sovaj fanatik yo, mwen espere tout fanatik jwe 68 pa 20, koz li son maryaj ki kapab eklate nan bòlèt la. Dezyèm maryaj nou pote pou ou, fanatik mwen yo, e maryaj sovaj, maryaj ki pa ka pa eklate, ki pa ka pa kraze bank, ebyen nou pote 27 pa 62 26. Guys, mwen espere tout moun fè kòb avèk 27 pa 62, koz maryaj sa kapab tonbe. Guys, travay la pa fasil, ann pataje pou mwen la fami, koz mwen menm nap gade la guys, e m gen dòmi nan je m anpil, li ta pandan map fè videyo sa. Twazyèm maryaj ke nou pral pote pou ou. Twazyèm maryaj mwen pral pote pou ou, li trè pwisan fanatik yo. Twazyèm maryaj la se 82 pa 20. Ki pwobab anpil e ki bèl fanatik yo. Twazyèm maryaj kraze bank. Nou pral pati avèk loto 3 fanatik mwen yo. Ann ale nou pral ba ou loto 3. Premye loto 3 mwen pote pou ou fanatik yo. N ap pote 0 20 pou ou fanatik yo. 0 20. 0 20 se mal yo mal parèt e m espere ke nou wè sa ki ekri yo. 0 20. Dezyèm loto 3 ke m pote pou fanatik yo. Dezyèm loto 3 pou m pote pou ou. Nou pote 868 pou fanatik yo. 868. Twazyèm loto 3 nou pote pou fanatik yo, li pa ka pa tonbe. Nou pote 727 pou fanatik yo, ki pa ka pa tonbe nan bòlèt la. 727 sipoze tonbe jodi a fanatik yo. E si n ap jwe yon boul pè, kòm jodi a se 27, e jodi a se 28. E yè swa mwen te pote boul pè sa pou ou wi. Ki se 11. M ta swete nou jwe 11 paske l kapab tonbe. Guys, map di mèsi avèk tout ekip ki te branche, ki te vin pran boul cho kraze bank lan. E mèsi anpil. E m pap janm sispann renmen nou. Guys, sipòte travay mwen an moun YouTube yo, pataje pou mwen. Guys, travay la pa fasil, se yon travay ki difisil li ye, men mwen espere ke nou konprann ke travay mwen an, li pa yon travay ki fasil. Mèsi e a la pwochèn pou yon pwochen videyo.